Ou mèt kay. Men tankou menm. Ou pa gen respè a fèy bèk ou pa wè m ap pale. Tonton, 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 tonton kisa, tonton kisa, kot fich la menm? W ap tande m? Si m ap tande w. Konbyen w pèdi? Sa w ouvè bèk ou di m ye a? E nan bouk bòlèt la, m fin met tout nimewo yo nèt. Mesye a touse sou mwen pa konnen yo di pa kite moun touse sou ou. Tou kouri, kou m rive la m manyen pòch mwen m pa wè kòb la. Ou pa wè kòb ye a? Non. Ou pa wè kòb ye a? M pa wè l non. Kounya w al brigande ansanm avèk parèy ou yo kounya. Non, ou pa ban m ti patat la ankò? Si m pa ba w ti patat la ankò, ah ou pèdi kòb mwen kounya m pral ba w patat? Ou ka ban mwen l wi. M ka ba ou l wi. Fout leve sou chèz la devan m nan, demaske w devan m nan. Ban m ti patat la. Demaske devan m nan, gade w gade. Ti patat la non. M ap fout ou kou wi. M ap fout ou kou wi. Fout degase w devan m nan. Radòt. Ah, si nèg la la byen pwòp. Ou bay lajan w ti lotri pou ou. Kounya li parèt li di w konsa ou t ap touse koukoukou li kouri. M tande moun pa touse sou moun vre. Men sa fè l te mouri. Men mwen m la vle di lajan bòlèt mwen an m p ap touche l. Sa vle di m pèdi lajan konsa tou. Bon, ou kwè, dayè. Ayy ou kwè nèg la ou kwè nèg la pa ta manje lajan sa m ta manje l mwen menm Ayy pito l manje l mwen m ta manje l m ta fè plis kòb m ta fè plis kòb Tchouchman. Wi. Manman. Ooh men wi. M pa t bezwen w non. M pa t bezwen. Ou pa t banm patat la? Ou konnen. Sa bon, m pa bon. M pa wè anyen la, m wè nwa. Òs, sinis. A yo mabya al devan m nan la. Ban m rele Nicha pito. M a fè pi byen, yon kay m pa wè anyen la nan mwen. Apre m a etidye. Pa menm gen lekòl menm. M rele Nicha. Woy. Telefòn tifi sa pa janm gen chaj. Alo sèm. Alo madanm kòman w ye? Kijan w ye w anfòm? Anfòm wi e ou menm? Oh oh ti tèt di m wi m gen pou m ba ou sè anplis. Ki zen l ye la menm? Pitit sa ou konnen m tap di w, ou konnen sè m nan li bagay ou konn sa m te ka, silteplè ou ka padone l wa eskize nou pou jan l te aji ansanm avè w anndan lakay la, bagay sa yo m te wè l aji mal ansanm avè w, just wa padone nou. Eben ok madanm m konprann wi men m pat renmen jès la. Ok cheri doudou, men m pa wè sa kòmsi ah ou pa bezwen pran sa mal. Dakò m pat renmen sa li te fè m nan ditou. Dakò non ou gentan konn sans li ou gentan konnen e konsa li ye. Dakò ebyen ok. Ebyen sa map di w yon ti tèt zen m te gen pou ou wi pitit. Map tann ou lakay la, sa w panse? Non m pap vin lakay ou ankò m te vrèman wont avanyè. Ou pap vin lakay la ankò, poukisa la? Paske sò la te fè m malonèt. Ah ou kwè m di w bliye sa, bliye sa. Sè m nan wi m konnen ke l te mal aji men eseye bliye sa, ou konn tout moun ka fè erè bliye sa. Ebyen ok m ap vini madanm. Ok w ale. Talè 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 alo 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 wi pitit ou te reflechi sou sa m te di w la? Kisa l ye? m pa raple m non. Kòman w fè w pa raple w la? Lè m te di w pou jete ti kaka sansavon k nan vant ou an. Oh! M p ap jete l. Kòman w p ap jete l la? Sa w pral fè avè l? Non cheri, m p ap kapab, m ap kenbe l, m p ap kapab. W a sonje m pale w wè si m pa t renmen w, sa pa t ap janm, m pa t ap janm dakò fè yon bagay konsa. E paske m renmen w ki fè m di w sa. Non sè m p ap kapab. An ou p ap jete l? Non, désolé. Ebyen oke. Kòm m gentan e avanyè m wè w m just di w sa, ou gen dwa poko reflechi, m ap tann ou reflechi toujou. Non, m poko reflechi non. Wi, ou gen dwa poko reflechi pou sa, ou gen dwa poko gen ase de tan, mwen m ap ba w tan. Ben dakò. Pou reflechi tou sa. A ben oke. Men w gen pwoblèm ma chère, jan m pale byen ansanm avè w sa. Oh, m gen dwa poko reflechi. Sa granmoun nan pral fè pou ou? Sa l pral fè pou ou tou? Kòman mwen menm nan sa l pral fè pou mwen tou a? Ou pa t konnen m te avè l anvan? Men kounye a nou avè l. Antoulèka cheri m ale, m pale ansanm avè w. E apati de semèn lendi yo, pou ban m rezilta oke? M ben dakò. M ta swete sa cheri doudou m. Ebyen oke mon amour, m ale. Dakò besti. Dakò madanm. M konn nan besti a moun. Dakò besti. Dja li konnen besti m vre wi. Lè konsa l al kontan. Li gon ti kaka nan sansavon nan vant li yo di jete, jete tenten an. Oh non m p ap fè sa, m p ap fè sa, l ap sesi, l ap sela, m pa konnen si timoun li an gen papa. Li gen papa? Oh granmoun nan papa timoun nan. E pou granmoun nan pete fyèl li anvan. M ap fout jete, m ap fout pete fyèl li anndan lakay la non. M ap ba l, m ap fin ba l ji a epi tou m brase l, li p ap wè sa, m ap pete fyèl li ansanm avè l pou m fè l jete ti kaka nan vant li. E pa m nan mwen menm, pa m nou p ap okipe. Talè la malchans pou mwen. Leve a pran pa l la, mwen menm menm. Si lòt papa pa m, lòt papa yo pa pran pa m nan mwen menm, sa m pral fè? M pral pase mizè avè l? M sorry pou li cheri. Swa fyèl li ap pete oubyen timoun nan. L ap chwazi youn ladan. L ap pale avè l pou byen, l ap pran pòz li. L ap jete. Kòmsi la li pa menm gon goud nan men l menm. Li gen kòb, tout lasent jounen e tama, tama, tama. Li gen kòb, sa l pral fè? Ah bon, ou pa pran anpil. Ey, ey, tale, tale. Sa k pase? Sa k pase? Bagay la trankil. Woy, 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 woy. Men ou pa tande, men ou pa tande m touse non. Ou touse? Ki lè w touse? Gadon radòt. Apa, apa w ret la? Sa vle di w kouri kite lajanm nan, sa vle di patat la menm menm menm. Non, ou pa ka kouri kite l. On vye mesye lèd m pa rekonèt. E tonton m ou ye? Mwen, m tèlman bo gason. M tèlman bèl gason, se nòmal. An? Bon, si. Gade yon mouch. Pa manyen m. Ou remake m ap touse. Gade mwen menm. Ou kite pou mwen. E jan m di w la, wi, Eswaline. Jan m di w la. Kounye a se de patat, yon mòso. Kounye a kale m lajan. Non, tonton. Non, kale m lajan. Tonton, tonton. Non, m touse. Oh, kale m lajan. M touse, ou pa kouri. Kòb yo rete. Tonton. Leve, leve, leve. Kale m lajan. Kale, kale m lajan. Kòb yo rete nan bank la, tonton. Kale, non. Kale m lajan. Kale m lajan. Kale m lajan. Tonton. Non, m oh, m pa nan radòt avè w non. M pa nan radòt avè w non, mwen menm. Kòb yo rete. M se moun gade. Wè lè m te kwaze avèk manman w. Wè lè m te kwaze ak manman w, m pa t janm konnen se yon timoun konsa w t ap soti. Kale nan janm m ap fout ou chaplèt wi. M ap fout, m ap fout, m ap fout ou chaplèt. M ap fout ou chaplèt. Fout ou deyò. Kèt mesye, ou grandi kounya ou pa bay. M panse gen plis wout dèyè toujou. M leve kouri vrèman vre. Men lè m rive, m wè m te prèske rive. Èske bagay sa p ap gate, mesye? Kèt. Bon, m oblije. Bon, pa gen lechwa non. Pa gen lechwa. Wi. Se yo li. Antre non. Cheri, sa nou ye? Poukisa? Pandan m ap salye w, ou pa chwazi aksepte m salye w, poukisa? Sa k pase? An. Ou te vle m salye w? Wi, salye. Ou pa sonje aprè sa w te fè m la? Cheri, ban m di w, se pa mwen ki te mete w nan sitiyasyon an, se solisyon ke m ta pral chèche pou ou. An? Kote m t ap pale ansanm avè w pa t menm konn sa m te gen, mwen li vire do ale, ou di m wè ou kite m sesi m sela. Men cheri, pandan w ap dòmi, m tande sa w ap di. Bon, e nan dòmi m te ye, èske m konnen sa m t ap fè a? Ditou pa, se mwen k konnen kisa ke w t ap di. Ebyen. Bon m te ansanm avèw ou gentan fè pòz bay jalouzi vye jalouzi sa yo. Banm di w, se mwen k wè nan ki sitiyasyon ke w te ye, men w pat janm konnen. Men se mwen k te wè pwoblèm ou, petèt ou ka panse sa pa anyen, men pou w ap dòmi w ap depale tout sa, w pa nan anyen, se sa k te byen pou ou? Men petèt se yon byen ke m t ap fè k tounen yon mal, bon petèt sa p ap refèt ankò. Men ou mande m sa m genyen. Sa m te reprete w. Gran papa m mwen wè nan dòmi. Pa vre? Yo voye mò gran papa m dèyè m. Ou pa t sa m te di w? Ou di m sa vrèman vre. Men kòman fè se mò gran papa w drèt mò gran papa w ou wè k ap fè w depale, di w sa ou pa dwe di, woy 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 woy. So, sa pa bon ditou. Si se yon byen ki mennen mal kounye a la, just petèt m ap eseye chanje kè sa. Kisa w deside menm? Paske m vin lakay ou, M pa deside anyen non. M pa deside anyen. M panse gon bagay w ap deside kanmenm. Si gon bagay ki pa fè w byen, pa fòseman w di m li pa fè w byen, dwe gen yon antant ki pran kanmenm, pa vre? Pa gen anyen pa fè m byen. Sa k pa t fè m. Oh oh! M pa bezwen enkyete w. M mèt fout kanpe. Fon ti jan. M fon ti jan alèz jan m ye a. Ou konprann? Se ke relasyon an rete la menm. M pa konnen, m ap swiv pou m wè. Kisa w ap swiv la? Mwen sòti Etazini, mwen vin gade kote ou ye, men se sa ke m retwouve. Kisa w retwouve? Se ou wi ki te fè l. Pa mwen non. Men ban m di w yon bagay. Ou santi w byen pa rapò a pale, depale, di sa w pa dwe di, ay lepè, ay lepè. M trè alèz, trè konfòtab. Trè konfòtab. Men petèt se yon bagay ke w konnen, ou konnen sa k t ap pase a kanmenm. Non, m pa konnen. M pa kwè sa. Kounya m pa konnen. Si w pa t konnen, m panse sa pa t ap fè w byen, ou di m ou santi w byen, se mwen ki te wè kisa k ap pase. Men jodi a, ke byen sa a ke m fè a, se yon mal li ye. Se petèt li ka yon mal, se vre, men petèt se yon solisyon ke m t ap chèche. Solisyon w t ap chèche? Ki solisyon menm? Bon, kòm ou wè sa m fè a se yon mal, just, si w pa wè byen ke m t ap fè a. M pa di w t ap fè yon mal non. Jan w te reyaji a li pa bon anvè mwen menm. Kisa, kisa m fè? Kisa m fè? M mennaj ou, m ap fè yon ti kabicha sou ou, m just ap fè yon rèv, tou sa m pa konnen. Ou gentan ap fè enteresan, oh nou kite, nou sesi, nou sela. Se ou ki te chwazi l. Kòm ou di yon byen, de ki byen w ap pale? M anvi konnen. Ban m di w, kòm lanmou se sakrifis, men pou m soti a distans kote m soti a, pou m vin wè w, m pa wè rezon la, se yon bagay konsa. Mwen depanse kòb mwen m vini. Mèsi. Men se sa ke m jwenn nan men w kòm rekonpans, pa vre? M pa fè w anyen non. Men kisa w deside menm? M pa deside anyen. Sa w, ok, sa w wè m manke? Kisa w wè m manke ou anvi fè pou mwen? Just. Mwen pa ka di w kisa w manke. Ni m pa ka devine lavi w pou m di w kisa w manke. Sof ke Lanmou se lanmou. Ke tout sa ki fè m byen m ta renmen ke l fè w byen. Ke ou menm tou, tout sa k fè w byen, ke li ta dwe fè m byen tou. Mwen konsyan ke m te fè erè. Ou gen rezon, vrèman, ke m te di w m ale. M ap fè yon sipriz. Ki jan de sipriz? Cheri, m ap fè w yon sipriz. W ap fè m yon sipriz? Kilè w konte fè sa? Okontrè cheri, se vini m vini la m vin chèche w. Kounye a pou n pale? Wi, kounye a. M p ap ka kounye a. Kilè nou prale? Sa w panse si w ta vin chèche m demen maten vè 10 è? Bon, pou jan m soti nan kay mwen an, si tout fwa m pa ta fè w sipriz sa, se t ap yon pi gwo erè pou mwen. M pa kontan wè sipriz sa. Bon, kòm ou di, men se jodi an, mwen vini tou prè la pou m fè sa m te deside fè pou ou an. M pa vle kounye a. Demen si Dye vle. Ebyen oke. Dakò? Dakò. Je t'aime beaucoup. Mèsi. Dakò. Ou pa pral mete m nan wout? Non, m poko. Vrèman? Bon. Kòm ou di m. M pa t gentan pran tout sa m gen deja. Kote ki sipriz ou gen pou mwen an? Sipriz. Kote l te pral mennen m la? M pa konn dyaspora sa yo menm. Pa pran pòz yo renmen m anpil. Tche! Bon e lunèt mwen gen la, sa m pral fè avèl? Tchay. M ap tann sipriz la. Pa fè sipriz la fè m mal. M ap tann sipriz la.